Chak fwa nou abòne, pataje videyo m yo, nou like, n al sou Facebook, nou swiv paj la, nou like, nou pataje videyo m yo. M pa kache di n sa se yon batman kè, li reponn mwen jis nan kè. Se sa k ap ban m fòs, ban m kouraj pou m toujou pote bon konsèy pou nou ak videyo motivasyon avèk remèd natirèl yo. A la pwochèn. Bonswa, èske w konnen sa k fè w toujou razè malgre w ap travay ou touche chak mwa? Ou toujou gen pwoblèm 10, 20 dola? Ebyen rete la nan videyo sa nou pral esplike w, n ap vin ak plis konsèy pou ou. Ou se yon ouvriyè w ap travay, kòb antre nan men w chak mwa, men ou toujou gen pwoblèm 10, 15, 20 dola. Kisa k kòz pwoblèm sa a? Se paske ou manke jeksyon, ou manke jere kòb ou a. Sispann fè depans initil. Sispann depanse kòb nan sa w pa bezwen. Ou pa ka ap touche 10 dola, epi w ap bat pou achte yon bagay pou 15 dola, pou 20 dola, ki plis ke sa w touche kòm ouvriyè a. Fòk ou sispann fè depans sa yo. Sispann fè depans initil. Pou pa gen pwoblèm kòb lè w touche 10, 15 dola nan yon travay, bat pou gen yon kote ou depanse 5, ou envesti 5 dola oubyen ou envesti 10 dola pou l ka rapòte w 20, oubyen pou l ka rapòte w, pou l ka rapòte w 20, pou l ka rapòte w 25, oubyen pou l ka rapòte w 15 dola. Lè sa w p ap gen pwoblèm pou retire 15 dola pou achte yon bagay. Men toutotan ou poko ka fè sa, ou pa ka depanse plis ke sa w touche a. Depi w ap depanse plis ke sa w touche, ou p ap janm ka gen kòb nan men w zanmi. Lè w se yon ouvriye pou w pa gen pwoblèm kòb nan men w, fòk ou gon kote w ap envesti kòb pa w tou. Mezi sa w kapab. Si w ap touche 10 goud, fòk ou gon kote w ap envesti omwen 5 goud. Lè w ap touche 25 goud, ou pa fè yon vwayaj k ap koute w 50 goud tou. Lè w ap touche 25 goud, ou pa achte yon mayo k ap koute w 10 dola. Ou achte yon mayo k ap koute w 5 goud. Ou achte yon mayo k ap koute w 7 goud. Men ou pa ka achte yon mayo k ap depase yo. Ou pa ka ap plede fè depans dans le vide. Ou pa ka ap plede achte sa w pa menm bezwen, fè yon pakèt depans dans le vide. Lè w se ouvriye, fòk ou konn kijan w ap depanse kòb ou pou w pa gen pwoblèm kòb. Ou pa gen pwoblèm yon 10 dola oubyen yon 5 dola oubyen yon 20 dola. Ou konprann? Fòk ou gen yon kote omwen ou envesti kòb ou. Nan 10 dola sa w ap touche a oubyen nan 20 dola sa w ap touche a, ou gen yon kote omwen ou envesti 10 dola oubyen ou envesti 5 dola oubyen ou envesti 15 dola. Epi l ap tounen vin jwenn ou an retou, swa si w envesti 10 dola, l ap vin jwenn 20 dola, si w envesti 20 dola, l ap vin jwenn 40 dola. Se konsa w ap epanye depans epi ou ka gen kòb nan men w. Men ribrik natirèl la. Kòmande, kòmante, pataje, like, al sou Facebook, al swiv paj nou an pou ka jwenn plis videyo. Ou menm ki konn gen maladi malkadi, bwè te vèvenn chak maten pandan yon semèn, epi w ap jwenn solisyon. Kòmante, pataje, like, al swiv nou sou Instagram.